Voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui répandue sur la tête descend sur la barbe, sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Se yon fason pou nou kapab salye ou e nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Wi, nou salye ou paske ou trè espesyal pou nou. Ou menm ki se fanmi emisyon Source de Vie, nou kontan pou nou kapab rejwenn ou paske moman sa yo se yon moman ki dou, se yon moman ki agreyab a chak fwa nou jwenn opòtinite pou nou kapab reyini d'un même esprit, d'un seul cœur, d'une seule voix. Wi, sa se yon moman ki dou, se yon moman ki agreyab a chak fwa nou rankontre ansanm nan lè randevou sa pou nou kapab apwoche devan twòn Bondye. Nou vle ankouraje ou, ou menm fanmi emisyon sa, L'heure de la prière, emisyon Source de vie, nou vle toujou ankouraje ou pou kapab pataje priyè sa e afen ke fanmi lan kapab grandi ansanm, nou kapab fè vwa nou rive devan twòn Bondye nan lè sa. Wi, lè sa se yon lè ki apa, se yon lè nou toujou mete apa paske nou toujou gen yon ti koze pou nou di ansanm avèk Bondye. Nou toujou gen yon ti pawòl espesyal depi lè sa a rive pou nou pale nan zòrèy Bondye. Se sa k fè, depi lè sa a rive, kèlkeswa sa n ap fè, nou dakò fè yon ti kanpe sou li, nou dakò fè yon ti poze, paske lè sa a se yon lè ki espesyal. Lè sa a se yon lè ki apa. Lè sa a, li pa pou nou. Ansanm nou pral apwoche devan twòn Bondye. Men kite nou li pou ou pawòl Bondye nou jwenn nan Filipyen chapit 4 vèsè 6 ki di, Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Nou konnen trè byen ke ou konnen vèsè sa. Nou konnen trè byen e ke non sèlman ou konnen l, ou aprann li, ou aprann li pa kè. Se yon vèsè ki pèmèt ke kèlkeswa bezwen ke nou genyen, nou kapab apwoche devan twòn Bondye. Kèlkeswa pwoblèm nou genyen, e menm si pwoblèm nan li te pi wo pase nou, li te pi gwo pase nou, menm si pwoblèm nan te soti pou l fini ansanm avèk nou, ebyen atravè vèsè sa ki di nou, nou pa bezwen enkyete nou, men nan priyè nou yo, nou kapab apwoche devan twòn Bondye. Men sa fè lontan, sa fè lontan depi n ap mande Bondye nan priyè nou. Sa fè lontan gen anpil bagay ke nou anvi genyen, gen anpil bagay ke nou ta renmen posede ke n ap mande Bondye. E kèlkeswa sa nou anvi genyen an, ebyen nou genyen aksè pou nou apwoche devan twòn Bondye pou nou fè l demand lan. E konsa gen anpil demand ki ap fèt nan zòrèy Bondye. Gen moun ki fè demand swa yon viza. Konsa tou gen moun ki swaf yon bag, an dotre tèm, ki ta renmen fè vi yo. Gen moun tou ki ta renmen gen yon bebe, ki ta renmen pou Bondye beni maryaj yo. Gen moun tou ki ta renmen gen yon kle, swa yon kle yon mezon oubyen kle yon vwati. E konsa gen lòt moun tou ki ta renmen pou Bondye beni yo avèk yon travay. Tout sa se demand ki ap fè nan zòrèy Bondye. Bondye pa gen pwoblèm ansanm avèk demand ke n ap fè yo. Non. Nonplis se pa paske pwoblèm oubyen demand ke n ap fè Bondye yo, yo pi plis pase l, yo depase kapasite li. Non, Bondye pa gen pwoblèm avèk demann nou yo. Okontrè, se pawòl li menm nou sot li ki di konsa, nou pa bezwen enkyete nou. Sa vle di, kèlkeswa moman difisil n ap travèse, nou pa dwe kite l pote nou ale. Nou pa dwe enkyete nou pou moman difisil ke n ap travèse. Men li di, En toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Sa vle di kèlkeswa bezwen ke n ta genyen an, kèlkeswa pwoblèm ke n ta genyen an, ebyen, nou kapab apwoche devan twòn Bondye par des prières et des supplications. Sa vle di, gen yon prensip. Gen yon fason pou nou fè l. Se vre nou kapab apwoche devan twòn Bondye nan priyè nou yo, men pou fini li di, avec des supplications et avec des actions de grâce. Le pli souvan nou bay Bondye aksyon de gras lè nou fin jwenn yon bagay, men vèsè sa a, li ale pi lwen pou l di, ebyen depi nan demann nou avèk Bondye, nou ap apwoche devan li avèk priyè nou yo, ebyen nou dwe parèt devan l avèk des supplications et avec des actions de grâce. Sa fè m konprann, lè m gen yon demann m ap fè Bondye, ebyen menm si m poko wè l nan men m davans, m kapab di Bondye mèsi. Poukisa? Paske demann ke m fè l lan, li kapab agreye li, paske pa gen anyen ki pi fò ke Bondye. Men kite m di w, menm jan ou menm ou toujou gen yon swaf, menm jan ou menm ou toujou gen yon bagay ke w ta renmen oubyen ou vle pou Bondye fè pou ou. Ou toujou gen yon bagay ke w ap mande Bondye nan priyè w. Ou ta renmen pou Bondye ba w sa, ou ta renmen pou Bondye fè w kado yon bèl mezon. Ebyen mwen vin di w ke menm jan ou menm gen bagay ou vle pou Bondye fè pou ou, menm jan ou menm gen bagay ou ta renmen pou Bondye fè pou ou, mwen vin di w ke Bondye li menm tou gen yon grenn bagay li ta renmen ou fè pou li. Gen yon grenn bagay Bondye vle de ou menm. An depi de tout demann ke w ap fè Bondye yo, an depi de tout bagay ke w ta renmen posede, ke w ta renmen pou Bondye fè pou ou, men Bondye li menm, li gon grenn bagay li vle de ou menm. E pa panse bagay sa nou vin di w Bondye vle de ou a, se yon bagay ki depase w, se yon bagay ki pral mete w nan ti soulye, se yon bagay ki pral voye w fè move aksyon puiske w pa ka jwenn li. Non, se yon bagay ki trè senp. Asireman, w ap poze tèt ou kesyon, Ki moun mwen ye? Kisa m ta gen nan men m pou Bondye ta gen bezwen? Bondye ki di li se mèt latè, se pou li tè a ye, syèl la ye, ansanm ak tout sa ki ladan l. Asireman w ap poze tèt ou kesyon. Asireman, ou ta renmen konnen kisa Bondye vle de ou. Wi, se sa menm nou vin di w, nou byen anvi di w li e n ap di w li. E sesi, n ap kite Bib la reponn ou. Nou pral gade nan 1 Tesalonisyen chapit 4 vèsè 3, kisa li di? Li di, Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Kisa Bondye vle de ou menm? Bondye vle sanktifikasyon. Bondye vle pou mennen yon vi ki apa. Poukisa Bondye vle sanktifikasyon? Poukisa Bondye vle ou mennen yon vi ki apa? Se paske Bondye renmen w. Se paske Bondye pa vle pèdi w. Sa ka rive nan tout demann ke w t ap fè Bondye yo, Bondye reponn ou. Ou ka jwenn machin nan, ou ka jwenn kay la, ou ka jwenn bebe a, men ou pa t ap twouve ke li t ap vrèman lèd pou m genyen tout sa yo ke m mande Bondye a, pou m jwenn yo pandan ke m gen machin nan epi pou m pa wè Bondye. Ebre chapit 12 vèsè 14 di, Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Marc chapit 8 vèsè 36 di nou, Que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Kisa sa t ap rapòte w pandan ke w fè tout vi w ke w ap mande Bondye? Ou fè tout vi w w ap mande Bondye swa yon machin, swa yon bèl mezon, swa yon bebe. Men kisa sa t ap rapòte w pandan ke w fin gen tout sa yo nan men w, epi à la dernière minute, ou pa wè la face de Dieu? Bondye bezwen yon moun ki ap mennen yon vi ki sanktifye. Kisa mwen vle di pa la? Bondye bezwen yon tip de Jòb. Bondye bezwen yon tip de Jòb nan tan sa pou l ka l on chèlbè. Bondye bezwen yon tip de Jòb pou l di Satan pa gen tankou w sou tè sa. Èske w pa ta renmen moun sa ke Bondye ap chèche a? Yon moun ki dakò mennen vi l pwòp. Yon moun ki pa dakò sal wòb li. Yon moun ki pa dakò sal men l. Men lè Bondye gade lavi w pou l di, wi, ou s on moun entèg, m kapab parye sou ou. Nan tan sa a, Bondye bezwen yon moun pou l parye sou li. Bondye bezwen w pou l kal on chèlbè ansanm avèk ou. Bondye bezwen w pou l kal on chèlbè ansanm avèk ou nan fanmi w, pandan ke gen dyab rasyal bò manman, bò papa ki di fanmi sa a, pèsonn nan fanmi sa a pa gen dwa anyen. Ebyen, Bondye bezwen ou menm, atravè ou menm, ebyen, pou l leve defi sa nan figi dyab bò manman, dyab bò papa, ebyen, ki panse ki ka bay Bondye defi. Atravè ou menm, Bondye bezwen leve defi sa. Bondye bezwen kale chèlbè li, ebyen, sou demon sa yo, pou fè demon yo konnen se li menm ki Bondye. Avan li pa genyen, aprè li pa genyen, e p ap janm genyen. E pawòl sa k te pwononse sou fanmi an atravè ou menm, Bondye bezwen kraze pawòl sa. Bondye bezwen defèt pawòl sa. Men ou p ap kite Bondye jwenn ou. Se ou menm menm Bondye chwazi. Kisa ou deside fè? Osi senp ke sa, yon vi sanktifye, yon vi ki apa, se sa Bondye vle. An depi de tout sa ke w mande Bondye, men Bondye li sèlman mande w yon grenn bagay. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Se mennen yon vi ki apa, yon vi ki fè l plezi. Mwen konnen gen anpil sèvant, gen anpil sèvitè Bondye ki kenbe wòb yo pwòp, ki pa lage kò yo nenpòt fason. Mwen konnen gen anpil sèvitè, gen anpil santinèl k ap fè efò. Men, 1 Tesalonisyen chapit 4 pral fè yon ti pale ansanm avèk nou. Li di konsa, Men kounye a, m ap mande nou, nan non Senyè Jezi a, tanpri, chache viv pi byen toujou. Ou menm ki t ap fè efò, ou menm ki pa t dakò sal wòb ou, nan non Jezi ki gen tout pouvwa, n ap mande w fè plis efò toujou. Pa dakò, menm jan w pa t dakò, ou pa t dakò pou sal wòb ou, ebyen kontinye reziste. Ou menm ki te konn kenbe tèt ansanm avèk imoralite, nou vin di w reziste. Ou menm ki te konn kenbe tèt ansanm avèk fònikasyon, ou menm ki te konn kenbe tèt ansanm avèk espri mansonj, ou menm ki te konn kenbe tèt avèk peche, nou vin di w kenbe la, fè plis efò toujou. Fè efò pou nou chache viv pi byen toujou. Fè efò pou nou mennen yon vi ki fè Bondye plezi. Chèche konnen pi plis toujou sa ki fè Bondye plezi. E lè sa a, l ap yon sijè de benediksyon pou ou menm. Sa ka rive, jodi a ou ka pa konprann pouki. Menm jan Azaf t ap di nan Sòm 73, ondirè mennen yon vi ki apa pou Bondye, sa pa vle di anyen pou li. Azaf te dekouvri moun ki p ap sèvi Bondye yo, lè l fè yon koudèy sou lavi moun sa yo, li wè afè yo prale byen, moun sa yo byen gra, yo pa janm malad, yo gen tout sa ke yo gen bezwen. E Azaf te di, Èske mwen menm ki ap mennen yon vi ki apa pou Bondye, sa pa vle di anyen pou Bondye? Sa ka rive ou poze tèt ou menm kesyon sa a. Èske mwen menm ki pa janm sal men m nan, èske mwen menm k ap mennen yon vi apa pou Bondye, èske sa pa vle di anyen pou Bondye? Wi, li vle di anpil pou Bondye. Li tèlman vle di anpil pou Bondye, sèvitè a, li vin ankouraje w. Li vin ankouraje w pou l di w chèche viv pi byen toujou pou Bondye. Chèche mennen yon vi sanktifye ojoulejou, paske vi sanktifye sa a, paske sanktifikasyon sa a, se li menm ki pral pèmèt ou wè la gloire de Dieu, se li menm ki pral pèmèt ou antre dans la gloire de Dieu, se li menm ki pral pèmèt ou viv dans la gloire de Dieu. Wi, Mak chapit 8 vèsè 36 di, Que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? E menm jan nou konn chante yon ti kantik ki di konsa, Pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte Bondye fèt nan lavi mwen. Wi, byenke l pa fasil pou lachè detwi, byenke l pa fasil nan monn pèvè sa a pou m mennen yon vi ki apa, paske le plis souvan ou wè monn lan li vin tèt anba, ou vin wè, ebyen, imoralite li pran plas lamoralite. Ou vin wè moun ki pa sal men yo, ebyen se moun sa yo pòt prizon ouvri pou yo. Men moun ki ap mennen yon vi ki pa dwat, se moun sa yo yo leve anlè, se moun sa yo ki gen gran plas nan sosyete a. Men m vin di w, tout sa yo, yo p ap sèvi anyen san Bondye. Yon bèl machin san Bondye pa sèvi anyen pou mwen. Yon bèl kay san Bondye pa reprezante anyen pou mwen. Men, pito pandan ke m sou tè sa a, m p ap di ke m pa gen bezwen yo, men si pou m ta genyen yo, epi san Bondye, pito m pa genyen yo. Se poutèt sa, nou vin ankouraje w pou nou di w ke menm jan ou menm ou gen plizyè bagay ou konn ap mande Bondye, men Bondye li menm, li gen yon bagay ke l mande w jodi a. 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 3, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Bondye vle ou depouye w, Bondye vle ou separe w de mond lan. Se pa paske Bondye vle, ebyen, swa ou al rete nan yon forè, oubyen pou tiye tèt ou, pou elimine tèt ou. Men Bondye vle, pandan ke w ap viv nan mond lan, pandan ke ou nan mond lan, men ou separe w de tout mœurs mond lan, ou separe w de tout, ou separe w de tout aktivite mond lan, ou separe w de tout pwogram mond lan. Se menm jan an tou, ou kapab rive yon bon lè, ou di, ebyen ou pral nan lanmè, ou pral pran yon beny. Ebyen, w ap wè, pandan ke w ap benyen nan lanmè sa a, sa ka rive gen yon gwo bèt oubyen gen yon reken, ebyen ki remake gen yon moun nan dlo a. Ebyen reken sa l p ap gen lòt tandans ke pou l vin atake w, ke pou l vin detwi w, ke pou l vin manje w. Poukisa? Paske ou s on kò etranje nan dlo a, li pa abitye avèk jan de nati sa. Ebyen se menm jan tou nou nan mond lan men nou pa fè pati mond lan. Nou nan mond lan men nou pa pou mond lan. Se sa k fè w ap wè sa ka rive menm remak Azaf te fè a ou menm ou fè l. Sa ka rive menm kesyon Azaf te poze Bondye a ou poze l. Poukisa? Paske moun sa yo ki byen, ki byen gra, ebyen afè yo ap byen mache, se paske yo lakay yo, yo alèz. Men mwen menm ansanm avè w, li ap vrèman difisil, jan nou ta vle, jan nou ta renmen pou nou alèz lan, sa ka rive li pa konsa. Wi, nou di w sa ka rive li pa konsa, paske gen moun w ap gade w wè ki gen bèl machin, ki gen bèl kay, epi w ap di moun sa li alèz, men ofon, moun sa li pa alèz. Sa k fè l pa alèz? Paske li pa lakay li. Ebyen, pa enkyete w, paske ou santi w pa alèz sou tè sa a. Pa enkyete w, paske pandan ke w sou tè sa a, se soti nan yon pwoblèm, antre nan yon lòt pwoblèm. Li nòmal paske nou se etranje sou tè sa. Men toujou raple ke gen yon grenn bagay ke Bondye mande w. Gen yon grenn bagay Bondye vle de ou. Pandan ke w sou tè sa, fè efò pou mennen yon vi ki sanktifye. Se sa l reklame nan men w. Se sa l vle pou ou. Se sa Jezi, Bondye mande w nan lè midi sa. Mennen yon vi ki apa. Kenbe wòb ou pwòp. Kenbe men w pwòp. Kenbe lespri w pwòp. Kenbe kè w pwòp. Kenbe panse w pwòp. Kenbe tout lavi w pwòp. E si w ta remake nan kè w, nan nanm ou, nan panse w, nan lavi w, gen yon ti pay, li enpòtan, pandan nou pral apwoche devan twòn Bondye pou nou mande l pou l kapab retire l pou nou. Menm jan David te di, avèk yon branch izop, li te mande pou Bondye netwaye lavi l. Ebyen, se konsa nou pral apwoche devan twòn Bondye nan lè midi sa a. Nou pral di Bondye, nou dakò. Nou dakò ak sa ke l vle pou lavi nou an. Paske, antanke yon bon pè, e ke li di nan pawòl li, si nou menm antanke lòm pechè, nou konnen pou nou bay pitit nou bon bagay, e li menm ki s on pè responsab, e li menm ki s on pè selès, kòman fè pou l pa ta ban nou bon bagay? Nou pral apwoche devan twòn Bondye. Nou pral di Bondye nou dakò. E si l mande pou nou mennen yon vi sanktifye, se paske l konnen se sa ki bon pou nou. Se paske l konnen se sa k ap fè nou dibyen. Ebyen, nou pral reponn, nou pral di, Seyè, nou dakò. Ke volonte l fèt nan lavi nou. Senyè, nou apwoche devan twòn ou, ou menm ki se Bondye fidèl, ou menm ki pa janm chanje, ou menm ki te la yè, depi nan tan Adan, depi nan tan Abraram, nan tan Noye, ou pa chanje, ou pa janm chanje. Ou toujou gen menm fòs, ou toujou gen menm pwisans. Ou pa gen yon de varyasyon. Seyè, nou santi nou kontan a chak fwa randevou sa a, lè sa a ke nou gen ansanm avèk ou an, li rive. Paske nou konnen gen yon gen, nou konnen, Seyè, gen yon bagay anplis. Se yon gen ke li ye pou nou. Li pa yon pèt. N ap jwenn yon bagay anplis. N ap jwenn yon gras anplis. N ap jwenn yon benediksyon anplis. N ap jwenn yon pawòl anplis. N ap jwenn yon pwisans anplis, glwa a Jezi, ki ogmante nan lavi nou. Ebyen, se sa k fè, depi lè sa a rive, nou pa dakò rate l. Nou p ap negosye l, Seyè. Nou p ap negosye l pou travay. Wi, gen moun ki pa negosye lè sa a pou travay. Se sa k fè, menm si yo nan travay, ebyen, yo kite lespri yo konekte ansanm avè w. Menm si yo nan travay, men lespri yo ap kominike ansanm avèk ou. Menm si yo nan travay, Seyè, kè yo, li, yo pwostène devan twòn ou an espri. Menm si y ap travay, Seyè, men yo toujou gon ti pawòl y ap pale ansanm avèk ou. Yo toujou antre an kominikasyon ansanm avèk ou, Seyè. Nou di w mèsi, menm jan, Seyè, nou sansib, nou sansib pou vant nou. Se sa k fè depi l 4 è, depi l 5 è di maten, nou pa kapab rete lakay, se pou nou leve, pou n al chèche kote pen kotidyen an ye, paske nou konnen si nou pa manje, n ap tonbe an defayans. Nou konnen si nou pa manje, Seyè, n ap afebli. Nou konnen si nou pa manje, nou kapab menm tonbe. Ebyen, se konsa tou, menm jan nou sansib pou vant nou, nou ankò pi sansib pou nanm nou, Seyè. Wi, nou sansib pou nanm nou. Se sa k fè nou pran randevou ansanm avèk ou, Seyè. Se sa k fè nou pran randevou midi sa ansanm avèk ou, chak lè sa rive pou nou vin chita, pou nou resevwa nouriti ke w gen pou nou, pou nou resevwa pawòl ke w gen pou nou. E nou di w mèsi chak jou, Seyè, ou ban nou yon nouriti diferan. Chak jou, Seyè, ou ban nou yon pla diferan. E nou remake pla yo toujou bon, yo toujou fè nou byen. Menm si pafwa, ebyen, li tankou yon epe a double tranchant, ebyen, k ap transpèse kè nou, k ap chire kè nou, ki mete dlo nan zye nou, men l fè nou di byen. L ap retire tout sa k pa bon nan nou menm. Li ap opere nou pou l retire tout fatra, pou l retire tout kò etranje ki nan lavi nou. E apre sa, lè l fin opere nou, l ap mete nou nan kondisyon pou nou fè sèvis pou ou. Nou di w mèsi, Seyè, ebyen nan lè midi sa, ou fè nou konnen, an depi de tout demann ke nou konn ap fè w yo, Seyè, nou pa t panse si ou menm tou, e antanke pechè, si ou ta gen yon bagay ke w ap mande nou. Ebyen, atravè pawòl ou, ebyen, nou reyalize, Seyè, ou gon grenn bagay ke w mande nou, e pawòl ou di nou, ce que Dieu veut, c'est notre sanctification. Ou vle sanktifikasyon nou, Seyè. Gloire à Jésus. E sanktifikasyon sa ke w vle pou nou an, se pou byen nou ankò, paske pawòl ou di nou, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Se paske w vle pou nou wè w. Ou vle, Seyè, pou n al viv etènèlman ansanm avèk ou. Se sa fè ou mande, depi sou tè sa, se pou nou efòse nou, pou nou mennen yon vi ki apa, pou nou mennen yon vi ki sanktifye. Ede nou, Seyè. Ede sa ki t ap fè efò yo pou yo kontinye, amèn, pou yo kontinye kenbe tèt avèk peche, pou yo kontinye kenbe tèt avèk inikite. E sa yo, Seyè, ki pa t panse, ebyen, nan lè midi sa, gen yon bagay ke w t ap mande yo, gen yon bagay ke w te vle pou yo. Sa yo, amèn, ki te lage wòb yo tout kote, sa yo ki te dakò chita tout kote, ki t ap sal wòb yo, ebyen, n ap mande w nan lè sa, Seyè, glwa a Jezi, ke yo revòlte, ke yo leve kanpe, ke yo di, Seyè, yo reponn, yo reponn a demand ke w fè yo a, yo reponn a sa ke w mande yo a, yo dakò, Seyè, pou yo kenbe wòb yo pwòp, yo dakò, Seyè, pou yo mennen yon vi ki apa, yon vi ki sanktifye, paske sa p ap sèvi anyen si nou genyen tout lemonn, si nou pèdi, epi pi devan, nou pèdi nanm nou. Sa p ap rapòte nou anyen. Men okontrè, Seyè, pito nou soufri avèk ou sou tè sa a. Wi, Seyè, pito nou soufri avèk ou sou tè sa a. Nou pa kapab epanye de soufrans sou tè sa a paske nou pa lakay nou. Men sèl sa n ap mande ou, Bondye, ede nou pou nou kenbe wòb nou pwòp, pou nou mennen yon vi ki fè w plezi, pou nou chak jou gade kòman nou ta kapab fè w plezi, pou nou gade kòman nou ta kapab kenbe wòb nou pwòp, mennen yon vi ki apa. Se sa nou vle, se sa nou mande w, Seyè. E ban nou plis kapasite, plis mwayen, louvri zye nou, Seyè, pou nou konnen chak jou kote pou nou mete pye nou, kote ki fè w plezi, kote pou nou mete men nou, kote ki fè w plezi, jan pou nou panse, jan pou nou aji, yon fason ki fè w plezi. E konsa, nou va mennen yon vi ki agreyab, nou va bon nèt nan zye w, nou va sanble ansanm avèk ou. Mèsi, Seyè. Mèsi pou nouriti sa. Nou santi l fè nou byen, nou santi li gou. Ede nou pou nou konsève l, pa sèlman, Seyè, pou midi sa, men pou tout tan, pou nou konsève li. O non de Jezi, fè plis ke sa nou mande w. Nan non Pitit ou Jezi nou priye w.